gade w fin di m la, m pral voye manda bay Jonas. Kòman w pral voye manda bay Jonas lan menn? Swaga Jonas tire dèyè m baz. Jonas tire dèyè m. Kòman Jonas fè tire dèyè w menn? Swaga, èske w konn Jonas trè byen? Jonas sou kaka kleren li ye. Wi, m konnen, m konnen, m konn Jonas menn. Men sa k te pase w alò? Tande, tande m, tande m, let me tell you something Swaga. Maten an m pase m wè Jonas avèk yon boutèy kleren nan men l. M rele Jonas, m di Jojo cheri, pede bwè kleren chak maten p ap itil ou anyen, kòb sa w ap bwè kleren ou ka envesti l nan yon biznis, l ap itil ou demen. Tonnè kraze m Swaga, Jonas se zam li rale l fè 4 katouch nan mouda m wi, pou m pa fè, pou m pa met leta nan mouda Jonas, pou m met leta nan mouda Jonas. Gade kote w manke pèdi lavi w menn, nan chita pede bay moun konsèy sa menn. M p ap bay vag, m p ap bay vag, m lage nan mouda jenès la degi do granmoun. Men sa k pase pou w ap fè tout sakrifis sa yo menn? Swaga, m chwazi fè sakrifis la pou jenès la, se paske m konnen san lajenès. Yon peyi pap ka al okenn kote. E paske lajenès se yon bèl flè k ap grandi nan kè jaden linivè pou yon sosyete. Baz, m chwazi di viv lajenès. Se pou mwen menm, ou menm, yo menm, lòt yo ki pitit sè ki fin lekòl, ki pa ka al aprann yon bon metye alevwa pou ta jwenn yon bon djòb. Swaga, lontan, pi gwo rèv yon jèn ann Ayiti, se al nan inivèsite pou yo ka fin rive. Men kounye a, se yon bout viza, yon jèn ba la e baz. Non men Chachou kanmenm, se yon pi bon ide paske jan peyi sa ye a la Chachou. M pa gen pwoblèm, peyi a pa bon. Men lè w kite l al wè lòt kote a, kisa w al fè? E pa chita bounda w manje chicken wings, Burger King epi fout kite 2 a nan mizè. Non, li pa ka konsa non baz. Lè w kite l al wè lòt kote a, fò w al avèk yon objektif. Sa w vin ban m la baz. Swaga, ou mèt tande tout bagay, moman an pa bon se vre, men gen moun ki gen konsepsyon. M chwazi di viv lajenès pou jèn fi ak jèn gason ki kenbe dinite yo, ki pa kite lajan ak bèl pantalon fè yo fè sa k pa sa baz. Wè, wè, m renmen sa. Swaga, èske w konnen gen jèn fi jiskaprezan la baz? Lajan pa ka fè yo ouvè pye yo ba yon vakabon santi non baz. Lajan pa ka fè sa non granmoun. Pi gwo pwoblèm mwen e kalme w pa vle kalme w lan men. M pap kalme, m pa gen pou m kalme m rezon sa Jonas fè m nan la peye m li trè chè baz. Jonas tire sou mwen kareman poutèt m ap bay jèn yo konsèy, m ap oryante yo nan bòn direksyon. Pa derespektan menn. M ap bay Jonas manda nan dèyè l. Epi m fini sou sa.